Santi nou kontan jan n toujou di l lan pou n kapab mete yon videyo deyò. Pa bliye, chèn nan se yon chèn ki pèmèt, ki ede moun, ki ansenye moun kijan pou fè kòb nan sou entènèt la. Ok? Se yon bagay ki trè enpòtan, nou fè l, nou pwouve l. Nou pa pral rich yon sèl kou, men nou konnen gen yon bagay ki di, anpil ti pise krapo fè larivyè desann. Se nan optik sa jodi an, videyo sa li pale de kijan premye sa ou dwe fè, w ap gade pou wè premye sa ou dwe fè pou kòmanse fè kòb nan kriptomonè. Enskri nan wallet Coinbase ki se pòtfèy de kriptomonè. Kisa kriptomonè a? Kriptomonè a, li sa egziste nan ekonomi, fason ou kapab fè kòb, m pral montre w kisa k rele Coinbase la. Avan nou kòmanse, nou pral la pou n kapab salye CTPA Info TV, ki se yon YouTuber k ap bay sèvis menm jan avèk nou. Li di, mwen renmen sa w di a wi, aplikasyon an ki peyan, li gen anpil piblisite ladan l, gen moun ki pa t konn sa, se premye bagay ki montre w ke yon aplikasyon peyan, se anpil piblisite. Nou vrèman kontan kòmantè sa ou ekri a. Wi, nou di l, nou redi l ankò, aplikasyon ki peye oubyen sit ki peye yo, w ap wè lè w al ladan yo gon seri de piblisite k ap pase nan yo. Se youn nan prèv ki ba w yon pousantaj de yon minimòm de konfyans ke sit lan peye, paske pou sit lan pase e piblikasyon sa yo, fòk yo peye l. E sa k fè gon bagay ki rele monetizasyon. Lè sit la oubyen aplikasyon an li monetize, donk lè moun tankou m, tankou w k ap itilize sit lan, ou wè anons sa yo pase, epi li pèmèt ke sit lan oubyen aplikasyon an fè kòb, epi ou menm yo di w si w itilize aplikasyon oubyen sit lan yon 10 minit pa jou, ebyen y ap ba w yon pousantaj, paske si piblikasyon an peye, si yo peye sit la oubyen aplikasyon an 2 santim, li menm l ap di w, bon, m ap ba w 0.01 santim, yon fason pou kapab toujou kenbe m, kenbe w nan sit lan. Ok? Donk, trè fasil. Trè fasil. Pral montre w jodi a. Pa bliye ke si toutfwa w ap gade videyo sa premye fwa nan chèn nou an, nou konseye w abòne avèk chèn nan. Paske chak jou Bondye mete, nou mete yon videyo deyò ki pèmèt ke fan nou yo kapab jwenn de mwayen pou yo kapab fè kòb sou tèt lan, menm jan avèk nou, n ap fè l la. Vwala. Jan nou di w lan, chèn nou an, ou kapab vizite chèn nou an de fil en aiguille pou kapab wè tout sa nou gen ladan l. Tout se videyo ki montre kòman pou fè kòb oubyen videyo konsèy, kijan pou fè tèl bagay ou tèl bagay. Donk, trè enpòtan, nou envite w a vizite chèn nou an, a menm refere lòt moun ou konnen ki gen menm anbisyon avè w. Ok? Donk, trè enpòtan, tou sa. Vwala. Jan nou di w lan, nou pral pale avè w pou n montre w kisa w dwe fè lè w ap fè kòb nan kriptomonè. Kriptomonè a se kisa? Ou jwenn yon bagay ki rele Bitcoin, ki se yon tip de kriptomonè, pardon. Ou jwenn Ethereum, ki se yon tip de kripto. Donk, si w ap fè kòb nan kriptomonè, fòk ou gon kote pou met kòb sa yo. Menm jan lè w ap fè kòb an dola, ou gen PayPal ki ka ede w, ki se yon pòtfèy pou mete dola. Ou gen Payoneer, ki se yon pòtfèy pou mete dola. Ok, ebyen se menm jan lè w ap fè kòb nan kriptomonè, ou genyen plizyè tip de pòtfèy pou met kòb sa yo. Ebyen, avan w panse fè kòb nan kriptomonè, fòk ou gon pòtfèy. Menm jan tou, avan w fè kòb nan dola, ou di, fò m kreye yon kont PayPal. Ok, ebyen, donk, jodi a, nou di w, avan w panse fè kòb nan kriptomonè, fòk ou gon pòtfèy. Pòtfèy ke m itilize a, mwen refere l a nou menm, ki se Coinbase Wallet. Ok, donk, m pral sou li pou m montre nou. E l trè fasil pou kapab itilize. Ou jis enskri avèk email ou, pa gen anyen ki au bout du monde. Ou verifye kont ou, menm si w wè, pa egzanp, ou, kòman yo di sa, ou mete email ou, w ap wè tout enfòmasyon li mande w, ou swiv enstriksyon yo. Li trè fasil, pa gen anyen ki difisil, tou sa. Ok? Kounya la, ou annik enskri, ou verifye kont ou. Ou verifye kont ou nòmal. Ou verifye kont ou nòmal. Kounya, kisa w pral fè? Lè w enskri nan aplikasyon oubyen sit ki bay kriptomonè yo, kounya la, chak kote, pa egzanp, si w ap gad la, men BTC Wallet, ok? Bitcoin Wallet, Bitcoin Cash Wallet, ok? Li gen yon adrès ladan, tankou li gen yon link, li gen yon link ki pwòp a li menm. Pa egzanp, lè w enskri nan sit lan ki bay Bitcoin lan, li di w rantre, pa egzanp, si se yon sit ki bay Bitcoin Cash, li di w rantre adrès Bitcoin Cash ou. Ou menm, ou te gentan enskri nan Coinbase, ou pral vin nan Coinbase, w ap ouvè e si w ap gade pou w ap ouvè Bitcoin Cash lan, w ap fè je konpran, epi la, men, w ap kopye sa a, epi w ap antre kote yo di w mete adrès la. Nou konprann? Pa bliye m di w adrès pòtfèy Bitcoin Cash la. Ok, m ap refè l ankò. Si toutfwa ou gen aplikasyon ki se Bitcoin Cash, ki pèmèt ou jenere Bitcoin Cash, li pral mande w pou mete wallet Bitcoin Cash ou. Ebyen, w ap vin la a, nan resepsyon, w ap fè je konpran, epi li ba w sa, epi w ap kopye l, ou mete l. Ki pral pèmèt ke lè w fè tankou, m gen yon aplikasyon ke m fè kèlke santim nan Free Bitcoin Cash, ok, ebyen, lè w rantre ladan l, li di w pou mete adrès pòtfèy lan. Men pòtfèy Bitcoin Cash la, paske se li menm w ap fè. Ou jis vin la, ou kopye l epi ou mete l. Ok? Ebyen, se menm jan avèk, se menm jan avèk Ethereum nan. Ok? Menm jan avèk Ethereum, menm jan avèk, menm jan avèk Ethereum, menm jan avèk Litecoin, ok, n ap wè la ki jan m gentan genyen deja, tout sa. Tout sa yo se kriptomonè, pòtfèy and DAI, pòtfèy and Link, pòtfèy, tout sa yo se pou jwenn, e w ap gade pou wè la, kote ke mwen jwenn kòb sa yo deja. Sa w wè k poko monte a, se paske yo gon kantite pou yo monte, pou yo kapab monte la. Ok? Donk, sa ki enpòtan m montre nou jodi an, se lè w bezwen fè kòb nan Bitcoin nan, pa bliye, lè yo di w rantre adrès wallet sa w ap fè a, ou vini nan pòtfèy Coinbase lan, epi w klike nan, ou kapab fè l ni sou telefòn ou, ni sou telefòn ou, ni sou laptop ou, ki pa okenn pwoblèm. Donk, trè enpòtan, trè enpòtan pou jwenn adrès pòtfèy sa yo. Si se Bitcoin, ou vin nan resepsyon, ou fè l, ou kapab kopye l, epi ou fè kòb. Epi Coinbase li menm, li gen yon sistèm de pwogram afilyasyon ki pèmèt ke lè w refere lòt moun li, ou fè kòb tou, ou konprann? W ap gade pou wè 10 dola. Ou refere moun li, ou gen mwayen pou kapab fè 10 dola pa moun ki enskri nan link ou an. Donk, kisa ankò? Ou kapab pran kòb sa. Kont mwen an li verifye deja. Ban m montre nou pou nou wè. M pral nan akèy avè nou. M verifye kont mwen avèk kat elektoral mwen. Ok? Vwala. Men kote w ap jwenn lyen pou kapab envite moun vin rantre nan, pou kapab itilize menm Coinbase avè w. Menm, wè la, yo di w kapab ajoute kat bankè ou, epi lè w gen kòb, epi li ale sou li. Donk, se yon bagay ki trè fasil. Pri. Nou pral gade pri kripto monè yo. Gade pou nou wè. Yon Bitcoin Cash, pri l egal a 9595 dola ameriken. Ok? Yon Ethereum vo 170 dola. Yon Bitcoin Cash li vo 277 dola. Yon Litecoin vo 64. Ok. Donk, tout sa yo, se yo menm ki rele kripto monè a. Sa vle di gen aplikasyon ki peye w pa yo menm. Ok, gen aplikasyon ki peye w. Mwen menm mwen gen aplikasyon m fè kòb nan sa, m fè kòb nan sa, m fè kòb nan 4. M itilize sa, sa deja, mwen itilize sa, sa. E sa k fè w wè, mwen genyen, santi m wè mwen genyen yo. Yo di w le marché est en baisse. Poukisa? Se paske Bitcoin lan, tanzantan, li chanje. Pa egzanp, tankou lè w di dola. Dola, jodi a li ka yon pri, demen se li yon lòt pri. Ok. Se konsa li, se konsa, wi, ki fè yo di w li an bès. Aktyèlman la, dola a wo. Dola a wo, Bitcoin nan, li ba. Ou kapab wè Bitcoin wo, dola a ba. Donk, sa m bezwen pou nou konprann se, gen aplikasyon ki peye moun, Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin. Tout sa yo rele kripto monè. Yon Bitcoin, men pri l an dola, men Ethereum, men pri l an dola. Donk, ki pèmèt ke, yon fwa ou ap fè kòb nan kripto, li enpòtan pou gen yon pòtfèy. Pòtfèy ke m itilize a, li rele Coinbase, ki pèmèt ke lè m fè kòb nan aplikasyon sa yo, ki genyen kripto monè yo, m voye kòb mwen ladan. E li trè fasil, e li trè fasil pou m kapab pran kòb sa, itilize l, voye l sou kont mwen, tou sa. Vwala. Nou di w mèsi pou videyo sa ou t ap gade a. M swete ke w byen konprann. Ban m gade kisa m pa fè ankò. Kisa m pa montre nou. Kont, sa se kont mwen. M montre w akèy, m montre w pri. M di w envite des amis an deja. Ok, m fè sa yo deja. Donk, se yon bagay ki trè, trè, trè fasil. M pral la pou m wè sa gen ladan. Vwala. M gad nan paramèt lan. Bon, y a rien de... Voilà. Donk, trè fasil. Nou di w mèsi pou gad videyo a. Pa bliye m di w, si w bezwen fè kòb nan Bitcoin, fòk ou gon yon pòtfèy. Si w bezwen fè kòb nan kripto monè, fòk ou gon pòtfèy. Mwen menm, pòtfèy mwen itilize a rele Coinbase. Mwen envite w a enskri ladan l. Trè fasil, nou di w mèsi. A la pwochèn, ke Bondye beni w.